Bonjour, bonjour, bonjour mes amours. Jodi an, mwen vin pale ansanm avèk nou. Sou sijè ke m vin pale ansanm avèk nou, se Ayisyèn ki vin an Repiblik Dominiken e ki chita ap fè pitit nan tè moun yo. Ou menm ou poko fè pitit, m ap esplike nou istwa byen. Pou moun ki pa fè nouvèl yo, m ta swete nou al fè nouvèl pou nou konnen sa k ap pase nan peyi moun yo, nan peyi Sendomeng. Ou menm, ou poko fè pitit, ou di konsa, a, ou kwaze yon moun, pandan ou kwaze ak moun nan, ou di konsa, w ap fè pitit pou li, voup, ou ansent. W al lopital, w ap swiv doktè, ok. Lè w rive kote sa, lopital sa, gon bann ayisyèn. Yon bann ayisyèn ki vin fè pitit. Waw! Ayisyèn yo plis ke panyòl. Wa imajine w, ou vin nan tè moun yo. Chak lè w vini, chak ou gon pitit, ou fin fè pitit la, 1 an pase, ou gwòs ankò. 1 an pase ankò, ou gwòs ankò, oubyen 2 zan pase ou gwòs ankò. Èske w panse doktè sa yo ap ban nou respè? Sa k bèl nan istwa, ou mèt pa mande pou yo ba w planin, lè w fin akouche, ou tou ti ansent. Yo ba w planin. Yo foure yon planin nan kòt ou. Piw! Oubyen yo ba w piki pou pa janm fè pitit ankò. Sa k fè sa? Lè yo mande w si w gen pitit deja, ou di wi. Konbyen w genyen? Ou gen 3, oubyen w gen 4. Plis sa nan vant ou an pral fè 5. Yo di non. Sa vle di ke nou pran peyi a nan men yo. Wa imajine sa, pou nan yon peyi ou ansent, w al akouche, swa yo rele imigrasyon vin pran w, oubyen yo pa di w anyen, yo imilye w. Apre sa, apre imilyasyon an, sa yo fè? Yo ba w piki pou pa janm fè pitit ankò. Wa imajine sa pitit. Mwen menm, sa m te ka di nou, si ou poko gen pitit, m pa di ke ou ansent nan peyi a pou pa fè pitit ou. Men, si w gentan fè 2, ou gentan fè 3, ou pa ka pati pou 4. Peyi a pa pou nou. Pitit, sa k bèl lan, nan istwa. Y ale lopital lan, a ti kouri nan tèt yo, yo penyen 4 ti kouri. Yo deja demoutre se Ayisyen yo ye. Oubyen yo mare yon bwa mouchwa nan zorèy yo, nan tèt yo. Oubyen yo met yon ti chapo yo. A ti sandal kalap. Bagay la egzajere timoun. Gon jan nou ka konpòte nou. Pou yo pa wè se Ayisyen. Yo ka toujou wè se Ayisyen nou ye. Men, gon jan nou ka konpòte nou pou n al lopital. Pou yo pa gade nou mal. Ou konn sa k fè m mal nan istwa? Lè w wè y ale konsa, yo fè videyo yo lage sou rezo sosyo. Bagay la fè m mal. Yo lage yo sou rezo sosyo a tout ti kouri a nan tèt yo. Y ap di gade Ayisyen, tout jounen y ap gwòs, tout jounen y ap fè pitit. Yo plis ke panyòl k ap fè pitit. O, panyòl ta sipoze fè plis pitit ke nou. Nou menm nou chita chakon chakon n ap fè pitit. Li pa bèl vre timoun. Men nou pran planin. Pran planin. Nou fè twòp pitit nan tè moun yo. Pran planin. Oh. Ok, m ap pote lòt videyo pou nou. Se sa m te pote pou nou jodi an. Pase se sa k ap fè aktyalite. Pase m gen yon moun k al akouche nan zòn bò lakay mwen. Oh, li fin akouche. San yo pa di l anyen. Ou konn sa yo fè l? Yo pèse la l. Yo ba l yon yon planin 5 an san l pa t konnen. E kounya, sa l ka fè? Li pa ka fè anyen. Sèl retire l ka peye retire l. Men yo gentan mete l pou li nèt. Kisa yo di nou? Pa fè pitit nan peyi yo. Nou fè twòp pitit. Men kounya, planin li nan men l, se pa mari l ki di l mete l, ni se pa li ki chwazi mete l, se yo ki mete l pou li. Yo pa vle nou.